pral ba nou kòn nan, men mwen menm, mwen kenbe pozisyon m. Pozisyon m nan klè, l pa chanje. M pa kwè gen jistis reyèlman k ap bay pou Jovenel Moïse. E mwen menm, m pa janm antre dan dè fitilite lè moun ap di jistis pou Jovenel Moïse. Sa pou Jovenel Moïse fè, fè jistis la la kounye a? On jistis pou ta bay a Jovenel Moïse la, se resisite l. Se resisite l. Depi w pa ka resisite l, pa gen okenn jistis. Pwobableman, fanmi l a konnen kiyès ki kiyès, Leta ayisyen a konnen a kiyès y annafè, l a ede nou kouvri konbyen malfèktè k gen nan sosyete a, pou nou pran prekosyon ak malfèktè sa yo, pou nou pa viktim menm jan avèk Jovenel Moïse. Men lè w ap di m jistis pou Jovenel Moïse la, se yon itopi. On moun ki mouri, sa pou fè jistis la? Li pa bezwen jistis, li mouri deja. Sèl jistis ou ka bay avèk on moun ki mouri, se resisite l. Lè on moun di m w ap jistis pou Jean Léopold Dominique, sa pou Jean Léopold Dominique fè jistis la? Bon, l mouri. Sa l ap sèvi l? Si nou pa ka resisite l, pa gen jistis pou li. Men mwayenan ke fanmi l ka jwenn yon soulajman, li ka konn kiyès ki te tiye li, yo ka konn konbyen malfèktè kriminèl k ap flannen, paske l toujou di sa, les assassins sont là, les assassins sont dans la ville. E mwen menm mwen m di, si te gon volonte reyèlman pou fè limyè otou de asasina Jovenel Moïse la, jij Noelcius pa ta dwe ap flannen ap bwè kòb li nan peyi Kanada. Jij Noelcius ki fin fè touye nonm nan, epi kounye a l ap jwi lajan l nan peyi Kanada. E yo konn sa. On nèg pa pase ankenn nan ankenn koulwa anndan sistèm nan, li mete on, li mete on fo manda darè kont on prezidan de la Repiblik o non de la jistis ayisyèn. Ebyen krim Jovenel Moïse la, c'est un crime politico-économique et judiciaire. Sa a pa gen manti ladan l. Lè lajistis enplike nan yon krim, epi se menm moun yo k nan sistèm jidisyè lan, epi w ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Otomatikman yo ta vle abouti avèk ankèt Jovenel Moïse la, y ap mande Kanada arete jij Noelsen voye vini. Se jij Noelsen k pral di kiyès ki te ba l fè manda sa a, konbyen kòb li vann manda sa a. Bon, jij Nelson ap flannen epi n ap arete moun. Tout sa l fè yo, se tentennad. E mwen menm toujou di se kaka dèlbrèt, si grann te la li t ap di se bouda Nini. N ap vanse mesye. Lè w pichon nan kò w, dlo nan je.